at Small Haiti. 6ix9ine Tekashi ansanm avèk tout Fivio Foreign gen yon gwo gè, yon gwo tansyon, yon gwo bif nan moman la ki eklate ant nèg sa yo. M panse nou okouran de tout bagay. Nan videyo sa, m pral eksplike nou tout sa k ap pase ant nèg sa yo. Gade videyo sa jiska lafen, san n pa di anyen ankò, n ap tou antre nan news yo. Nou tout konnen deja bif ki gen ant 6ix9ine kounya ansanm avèk Fivio a, tout bagay te kòmanse lè 6ix9ine te fè comeback sou rezo yo. Nan jou 6ix9ine te tounen sou rezo yo, misye te fè yon pòs, nan pòs li a l te di l se King New York, jan l konn di l deja. Ebyen, Fivio te fè yon tweet, m te eksplike nou sa deja. Fivio te di nan tweet li a, li fè 5 billboard nan Times Square, li gen 5 mizik nan albòm li fèk sòti an ki fè top chart sou Apple Music. Fivio te di ankò gwo jounal yo Daily Mail ansanm avèk tout New York Times y ap ekri atik sou li. E anfen, Fivio te di pinga nou janm kite nèg sa di l se King New York. An palan de 6ix9ine, nan videyo avan m te eksplike nou sa, m panse n ap sonje. Ebyen, touswit lè Fivio te fin fè tweet sa, DJ Akademiks te pran l, li reposte l sou paj li a. Byen rapid, 6ix9ine te kòmante anba l pou l te di, se pa nèg sa mwa pase a ou te bay pi bon zanmi l lan yon bal nan tèt li, epi l ap enkyete l pou billboard nan Times Square. Se konsa 6ix9ine te reponn Fivio. Apre sa, lè chif albòm Fivio an tonbe, premye semèn nan Fivio te fè sèlman 29 mil vant. M te eksplike nou, 6ix9ine te fè yon kòmantè pou l te di, an, se nèg sa ki king nou an, yo pa bòykote l, tout endistri ap fè pwomosyon pou li, Kanye West ansanm avèk tout Nicki Minaj yo sipòte l. Pou 6ix9ine, Fivio pa t sipoze fè ti kal vant sa. Ebyen, apre 6ix9ine fin lage nouvo videyo mizik li a, jiskaprezan la, mizik la byen mache, yo nimewo 1 nan tandans YouTube yo toujou, 6ix9ine pa janm desann. Sa pa gen anpil tan la depi Fivio reponn 6ix9ine avèk sa l te di yo. Ebyen, se pandan yon live Instagram ke Fivio te fè, li te tou deside pou l reponn 6ix9ine a sa l te di yo, lefè ke albòm li an fè twò piti vant lan. Fivio di, si se chif ke nèg yo fè ansanm avèk opinyon yo ki detèmine ke ou se wa New York, si t ap gen pou wa New York, se Jay-Z ki t ap wa New York. Se Biggie Smalls ki t ap wa New York. Fivio di, se pa chif ou fè yo ki fè ou wa New York. Fivio di, sa k detèmine yon nèg se wa New York, se konbyen moun ki swiv ou, konbyen moun ki fè menm koup cheve ansanm avè w, se konbyen moun ki nan antouraj ou, konbyen moun ki vle fonksyone ansanm avè w. Pou Fivio, se sa yo ki detèmine yon nèg se wa New York. If numbers and things like that and views and all that determine the king of New York, then guess what? You know who will be king of New York? Hov will be the king of New York. Niggas like Biggie Smalls will be the king of New York. Niggas like that, but guess what? Numbers don't determine the king of New York. You know what determines the king of New York? What, what? How much people want to follow you, how much people want to wear their hairstyle like you, how much people want to dance like you, how much people want to be around you, how much people fuck with you. You know what I'm saying? E sa k ta pral fè 6ix9ine reponn Fivio a, se paske Fivio te di, lè m fin fè sa, lè l fin fè live la, m ap rantre lakay mwen epi m ap bay chat mwen yo manje. Fivio te di, nou konn sa chat yo manje? Ebyen, se rat yo manje. La, Fivio, se 6ix9ine li atake dirèk. Touswit, 6ix9ine te mete kèk story nan Instagram li pou l te kritike Fivio. 6ix9ine di Fivio gen yon patnè l ki rele OMB JD. 6ix9ine di Fivio kite misye nan prizon an pandan Fivio gen kòb li te ka peye kosyon pou misye. 6ix9ine di Fivio pa t janm wa se klan Pop Smoke te genyen an. 6ix9ine di Fivio panse okenn moun p ap konnen se l ki te patnè l la nan prizon paske patnè l la pa gen okenn moun ki konnen l. 6ix9ine di misye li fè on erè si se pou sa. Ebyen, touswit lè 6ix9ine te fin di sa, Fivio te mete on pòs nan story Instagram li pou l te di sa 6ix9ine ap di yo se manti yo ye, li te di li p ap reponn 6ix9ine ankò paske 6ix9ine se enfliyans l ap chache. E anfen, Fivio te eskize l oprè de fanatik li yo pou sa 6ix9ine di an. Ebyen, se konsa bif la ye la, se konsa tansyon bif la ye la, youn ap tire pwen sou lòt. M espere nou konprann jan bagay yo ap pase nan moman an la, e jan tansyon bif la ye la, se pa yon bagay ki kou ap fini. Nan espas kòmantè a, di m sa w panse de bif la, di m nan ki kan w kanpe. Like videyo a kounya si w renmen l epi ret branche pou lòt news yo. Bye bye tout moun, n ap tounen pou yon lòt videyo.